jwenn li. Se jis pou m ka ede nou, timoun, e pa tout moun ki ka antre nan VIP. Sa vle di la, ou achte yon ti boul rèv la, ou konprann, m pa ka ba li gratis sou rezo a ankò, paske tèt mwen ap gate. Ou konprann? M bouke di nou m gen avètisman. M pa kapab ankò, m pa kapab. Dat, dat mwen m ap ban nou boul rèv mwen sou rezo a la. Ou konprann? Bon, ann kòmanse tande ti. Timoun li toujou ap swiv mwen, m pa gen kat de kredi. Nenpòt moun lòt bò dlo ka achte seri a pou ou pitit. Aprè sa, nenpòt moun lòt bò dlo ka fè l pou nou timoun. Ok. Si w Ayiti la, bagay sa yo, nenpòt moun lòt bò dlo ka pase yon kat de kredi 1 dola konbyen pou ou, li pa yon big deal pou li. Ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di la se fò w gen kat de kredi a efektivman lè w ap achte seri an. Se pa mwen ki mete l, se TikTok ki mete l. Ok, si pa sa se nan VIP pou w antre pou mwa, kòmsa w ap gen tout boul rèv yo lè ke w nan VIP a. Ok? Ok, sa vle di boul rèv mwen konnen yo p ap pran 24 è. E se si la, nan menm boul m pral ba nou jodi an la, m ap met yon grenn boul nan seri an ladan. De tout fason, m te gentan tande pale deja, m te gentan tande pale. M gentan tande pale. M te pale san m pa konnen, wi, timoun. Bon, lè m pral fèmen madanm. Mwen menm pa gen mache prese non, mwen pa gen mache prese. Ok? Ok, premye ti grenn boul n ap kòmanse, timoun. Ok? Ban mwen. N'oublie pas que moun ki rate live yo, y ap jwenn live lan e d'ici ce soir ou du moins demain matin sou YouTube Loto de Cabes, ok? N'oublie pas boul yo se toujou 24 è mwen bay yo, ok? Lè m bay yo 24 è, n ap prale vizyalize sa k te pase, epi kounye a n ap wè sa k te pase yo, ok? Epi n ap kenbe menm boul mwen bay yo pandan 24 è jiskaske m monte. Ok, si tout va bien. Ok, si tout va bien. Paske nòmalman, sè jou si y ap atake m. Y ap atake m, nou pa bezwen konnen kòb nou n ap fè. Ki mele m avè nou, avè Loto de Cabes. Yo voye vin pran m. Ki mele m. A doulè nou. Doulè nou, a doulè nou. Nou konn se pou. Konn se pou. Bay boul sou rezo, nou konn se pou. Ok. Ok, premye ti grenn boul n ap bay timoun se 53. Nou gon mòd nou toujou ap byen pase sou paj la la ke VIP, paske VIP bezwen 2 grenn boul. Ou konprann? Epi nou menm lè m ba nou 6 grenn boul la, nou fè l, nou fè koze, paske sa m pa konnen. Ou konprann? Dèfwa n konn fè maryaj la, la VIP se yon grenn li souse. Si nou wè moun ap joure di moun, di m wi tande, pou m mete yo deyò. Ayayayayay. Ok, premye ti grenn boul la, mon timoun, mwen di nou, se 35 l ap ye. Si l pa 35, l ap 36. Ok? Paske moun VIP yo kouri dèyè m twòp, mwen ba nou prèske menm boul avè yo. Ou konprann? Mwen enpeche yo fè kòb. Sa vle di la, m ap ba nou yon boul pou n pase, pou n ap pase yo. Men sòf ke VIP a fò m te kè l. Ok, m ba nou 35, sa m bay 35, si l pa 35, l ap 36. E m wè ti tèt 3 wi, mwen pou aswè a, m pa konn pou nou. Ti tèt 3 wi. Ti tèt 3 yo wi. Fè koze la. Ok, 35, 36, 33. Ok, gon boul nan rèv la, m mete la, nan degaje nou, men m p ap di nou. Si n entelijan, n ap jwenn yo, 35, 36, 35, 36, 35, 36, 35, 36, 33, 47, epi, m pral kore Mont Blanc avèk yon lòt boul pè la ki se, si l pa 2 0, si l pa 2 0, timoun, li gen dwa, oh non, se, m bliye mete 06 lan, fò m met 06 lan. Ok. 35, 36, 33, 47, 06, 60. Sa vle di nou gen 1, 2, 3, 4, 5 boul avèk yon boul pè, 2 boul pè avèk 4 boul, ok? 20 33 35 36 60 47. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mwen, m toujou ba nou 6 boul pou 24 è. Nou konprann gen moun sou rezo an la ki ba nou plis ke sa. Men se ke gen de moun ki pa konprann lè ke yo ba yo 6 boul la, yo panse se yon pakèt boul. Ou konprann? Ou bezwen konn ki boul la? Mete, e poutan m mete 2 boul rèv la, wi timoun. M mete 2 boul rèv. Ou wè tèlman m renmen nou? Tèlman m renmen nou, m depale san m pa konn. Wi, m depale san m pa konn. E pou sa yo rayi nou an. Ou konprann? E pou sa yo di m konsa se boul pa aksidan m ap bay. M al gade sou YouTube mwen, moun ki ti egri yo di m konsa, e pa chans mwen ba nou boul yo. Epi y ap fè koze maten, midi, swa, epi e pa chans mwen ba yo. Ou konprann? E chans. Enben, se fanm chans nou m ye, pa gen pwoblèm. Depi e fanm chans nou m ye. Ou konprann timoun? Hein? Kite n fè koze. Depi e ti fanm chans nou nou ye, a wi. Mezanmi, ti pèp sa. Nou pa ka fè mete anyen nan tèt ansanm. Sa vle di, si yon DG la, m pa ka al bay love la pou m monte nan live li. Sa vle di se boul li mal pran. Si kankou yon lòt DG ap fè yon bagay, nou pa ka fè yon match ansanm pou nou fè yon jeu. Mezanmi, tout otan pa gen bagay sa nan peyi nou an, nou p ap byen viv vre, non. Se chen manje chen, wi. Sa vle di la pou, paske yon lòt deja fè menm travay la, pou m pa ka vin nan yon live la, nou fè yon match la, pou m konte kare, m di, bon, se mwen menm ki pral lage yon boul la, yon boul malè la. M pa ka fè sa avè l. Sa vle di la, nou, kankou nou fanatik yo, nou mete yon bagay, sa vle di nou oblije kounye a, menm si nou wè DG a, nou pa ka apwoche l. DG pa ka apwoche lòt, paske nou mete yon bif antre yo, ou konprann sa m di w, si kankou m vin al, m ale nan live sa pou m sipòte l, se boul li mal pran, ou pa ka fè sa, ou pa ka sesi, li pa bon. Doesn't make sense. Ou konprann? Paske nòmalman, m pa wè poukisa se chak moun ap fè yon travay. Wi, chak moun ap gen menm plizyè fanatik. E kòm m ta di w, nou toujou renmen gon bif nan bagay la. Ou wè, kankou nou wè Blondie Ferdinand avèk Florence, toujou gon bif konsa. Sa vle di la, se konsa nou viv nou menm Ayisyen. Fò nou toujou mete yon bagay, yon bagay antre de kan. Nou konprann sa m ap di nou an? Se sa ki pa bon. Sa vle di gen anpil DG m te konn al sipòte anba live yo, ou konprann? Jis pou m sipòte yo, men sof ke sa m wè fanatik yo ap di, mwen pa fè sa ankò. Ou konprann? Li raz, li vrèman raz. Ok? Pa gen tèt ansanm ditou, timoun. Pa gen tèt ansanm ditou. Ou konprann? Mwen menm, m wè, mwen menm. Mezanmi, loto 4 chif sa la. Timoun, si m ba nou loto 4 chif sa, èske nou tout ap rantre nan VIP a? Nou genyen, mete la 500 moun la, m fè nou tou lè 500 moun sa rantre nan VIP aswè a la. Mete la 500 moun. Pi piti. Ou konprann? Yon loto 4 chif m ap ba nou la, avèk 2, 3 maryaj. Pou nou tou lè 500 la, pou tou rantre nan VIP a, vin kore m. Ok? Epi yon moun ki vle fè m kado yon telefòn, telefòn mwen pa bon, l fini. Ok? Telefòn mwen pa bon, l fini. Nou p ap antre nan VIP, nou vle m pou m ba nou tout, maten, midi, swa. M gen prèske 2 zan depi m ap bay boul gratis la. Telefòn nan fini. Ou konprann? Sa vle di la, degaje nou antre nan VIP a pou m achte yon telefòn. Ou konprann? Sa vle di, telefòn boyfriend mwen m pran la, ou konprann, kounye a k ap ba nou sèvis la. Degaje nou. Epi mesye Sendomeng yo, mwen, vire tounen chansonèt française d'amour nan tèt mwen, mwen menm nan. M pa vin sou rezo a pou bagay sa a, non. Mwen, m gon moun la nou gen, depi chak maten, m gon on ki chansonèt française avèk on pakèt kè d'amour ladan l. Y ap voye ban mwen maten, midi, swa. Mwen, m pa vin sou rezo a pou bagay sa a, non. Nou konprann mwen? M renmen love la vre wi, men love la pa pral twò lwen. Ok? Paske ti boul mwen m vin bay bò isi a. Kote pran mwen se di wi. M renmen nou timoun. Ok, nou konnen m renmen nou. Men renmen an, fò n konnen lè m ap di m renmen nou, mi amor, te quiero, bagay sa yo, li gon limit ladan l. Ou konprann? Silvouplè, nou vin nan WhatsApp mwen la, ou konprann, nou konn toujou gon bagay n ap di m an kachèt. Ou konprann? Lè nou monte nan WhatsApp mwen la, lè m gade, m wè se love k ap bay. Gon degre love n ap bay, e pa love sa m vin bay bò isi a, non. Ha, mwen m vin bay love, ou konprann, pou rezoud kèlke pwoblèm sou entènèt la la, pou n byen pase anvan desanm, ou konprann, e love sa, wi, m ap goumen mwen. M pa konn ki lòt love n ap chache. Ou konprann? Nou genlè gon lòt love n ap chache, wi. M sispèk nou, wi. Hein, mesye? M sispèk nou. Konbyen kòb ou vle? Ekri m an prive, ou konprann? Ekri m an prive. Yon ti bouda monnen. M konnen bagay yo pa gra nan men nou. Ou konprann? Moun Sendomeng yo, moun Ayiti gen yon pri espesyal pou nou. Moun Etazini, yo bagay ou ka rantre. Ou konprann? Lafrans, Etazini, nou gen tout nasyon, wi, nou menm. Nou gen menm 7 nasyon, wi. avè nou, wi, bò isi a. 7, wè, m wè. Nou genyen la, Kanada, Etazini, Lafrans, la Giyàn fransèz, nou genyen Matinik, nou genyen Gwadloup, nou genyen Chili, nou genyen Repiblik Dominikèn, nou genyen Brezil. E boy! E, kòm gon dènye, wi. M pa konn si se Nassau, m pa konn si se Nassau a, si se yon, wi, yon bagay konsa. Ok, timoun, nou gen nan men nou. Nou gen nan men nou, ou konprann? Men sof ke, ok, mete moun la, bon, nou pa tapote, nou pa mete 500 moun la, nou ba nou boul, nou degaje nou a jwe. Nou pa vle maryaj la, wi, pa gen pwoblèm, non. Nou pa mete moun la. Nou pa mete moun la. Maryaj se pou leve nou atè a, boul la se vre, nou ap fè yon ti premye lò, li ka kore nou, maryaj pou leve atè, wi, frè m. Wi, ou mèt rele, ou mèt rele m. Moun WhatsApp yo, moun k ap kontakte m yo, m ap pale avè nou aprè, ok? Yo pa sou anyen, jere yo, jere yo pou mwen. Et de quoi tu parles? Yo pa sou anyen. Tu parles les gens en Haïti ou pas? Bon, en Haïti, pa tout moun non, gen moun ki byen, k ap byen pase an Ayiti, wi, frè. Ou konprann? Men moun Ayiti yo ki gen tan pou yo kale kò, wi, non, bon, si pa t gen bagay kidnapin sa, mwen menm, bon, kache mwen, mwen pa t ap bay Ayiti pou kèlkeswa peyi, non, frè. Ou konprann? Paske bagay kidnapin, yon ti peyi konsa, frè m, ou chill, ou chill, ou enjoy, ou pa gen sousi, ou sousi lòt bò dlo sa, jan n ap pran yo maten, midi, swa, bil nan kò nou, bagay se la nou pa menm ka dòmi an, ou konprann? Ou oblije kounye a, veye nan bòlèt la pou fè yon kòb, ou peye kay, ou peye kèlke bil, wi, frè m. Ou konprann? Se kote chay Ayiti sou ou. E pa jwe, pa Ayiti, bagay ki di, wi. Ou konprann? Merci belle, merci belle. Mwen bèl Izo ka byen pase, Izo ka byen pase wi. Wè, bagay la son, bagay kidnapin sa son, se kòm ta di yon metye l vin tounen wi nan peyi a men. Yon metye wi men. Nan tout swa mwen menm se Ayiti vin re jan l te ye a. Menm si l plizoumwen, ou konprann, menm si l pa jan l te ye lè m te piti. Paske lè l te piti, m te toujou panse l te mal, bon, li pi mal, li vin pi mal. Ou konprann sa m ap di ou an? M pase bèl anfans Ayiti. Mezanmi, men sa m ap gade la, timoun de nos jours yo, bagay sa yo, li di wi. Li di wi, pou timoun 2000 yo, li di anpil. Gen moun Ayiti ki byen pase w. Ben wi, se sa mwen di w. Se sa mwen di w. Gen moun Ayiti ki byen pase ke moun Ayiti, ke moun aletranje. Ou konprann? Ou pa gen sousi. Ou konprann mwen, chak wikenn mwen menm fò m al nan plaj, Calico Beach, pati si se la. Kote nou gen tan nan peyi blan pou n fè bagay sa yo. Ou konprann? E kote m tèlman gen bezwen 200 pesos. Timoun, m pa konnen si se yon bon bagay antre nou menm avè m, timoun, lè ke m ap fè live, gon enèji, m gen enpresyon ban m desann m ka pale avè m. Mèsi Tania. Gon enèji timoun lè ke m ap fè live avè nou, sa fè nou toujou byen pase timoun. Enèji sa a mwen pa jwenn ni nan VIP an. Enèji VIP a se bougonnen, se, ou konprann sa m ap di w la, gon enèji negatif, moun nan tèlman gon pwoblèm, li bezwen rezoud, li bezwen rezoud, kòm m ta di w la, an 24 è, an 48 è, ou pa konnen si se yon kèt kay manbo l vini, ou konprann sa m di w la, li tèlman bezwen bagay la, kounye a li lage yon enèji nan gwoup lan ki pa bon. Alòske lè nou la, nou pran boul yo gratis, nou toujou byen pase anba ti, pa gon lè m monte nan TikTok, depi m kenbe boul mwen pandan 24 è, ou konprann sa, ou pa yon moun ki pesimis, ou pa yon moun ki negatif, ki gen bagay sou ou, ou konn sa bon, ki enpeche w mache, paske gen sa tou, ou konprann? Gen sa tou. Paske si w gen bagay sa yo la, bon, ofiramezi m ap pote ben yo pou ou, ou konprann? Gen ti ben la ki tou senp, e pa bagay ou al mistik, ma fè maji, bagay grimas sou ou non. Se ti bagay trè senp, trè senp de la, dans la nature la, ou pran paske tout sa yo, ou konprann sa m di nou an? Gen ti bagay sa ou ka fè lejèman. Bon, gon ben, gon dènye ben an jiwòf la, m pral pouse nou lòt semèn nan la. Degaje nou, wi. Ou konprann? E bagay de la nature n ap manje yo, gen yo lakay nou la, nou pa konn enpòtans yo. Ou konprann? Ti sa yo fò debloke w. Ok timoun, se pa bagay, gwo bagay mistik, bagay maji nwa, se pa sa, men se des affaires de la nature. Depi m wè yo ban mwen nan dòmi, m ap di nou. Depi m ban mwen yo nan dòmi, m ap di nou. Men sof ke, e m pa p esplike rèv mwen. Paske la gen move lawon bò isi a. Konprann? Li move lawon bò isi. Wè, sa vle di la gen yon, fò gen kankou yon kontantman, yon lajwa, se wè sa m ap di w la timoun. Se sa ke nou menm nan TikTok la nou ban mwen. Mwen bay boul deja. Moun ki fèk monte yo, m bay boul yo deja. M just mande 450 moun pou m kòmanse loto yo, tèt loto yo. Ok? E mete flèch, mete flèch ble yo la pou n gentan rive 450 moun nan. Wè e 500 m te mande, e 500 m toujou mande. Aswè a m fè pa nou la, m mande 450. Konprann? Bolèt fèmen. Bon, si bolèt fèmen, n ap kenbe ti boul yo. Konprann? Fò n sipòte. Ok? Epi tout moun ki byen pase nou, degaje nou la. E voye lavi ban mwen la pou m ka ranje telefòn mwen. Se pa sa, nou p ap jwenn mwen chak jou, non. Telefòn mwen tonbe nan dlo mwen menm, se telefòn ti bebe a la, m ap filme m la. Konprann? M pa konn doulè nou. Mwen m pa ka tout bil yo mwen pou pran yo pou. Sa m ta fè pou m pran tout pou nou an? Hein? M gen 2 zan depi m ap bay nou boul la san sesi, san sela. On bon kretyen vivan la, degaje w la fè m kado telefòn la. M ka fè ti sa. Dat m ap bay boul sou rezo a la. Konprann? Telefòn nan down vrèman. Wi timoun, telefòn nan down, li down, li fini. Sa m fè yè pou m monte sou li la, m te kapab. M pral wè si m ka rezoud sa nan weekend nan la, m pa gen tan. Ekri boul yo pou moun ki te la yo, yo piti. Mete boul yo nan timoun, nou jwenn yo deja. Mete yo non, ban m reflechi sou tèt loto yo. Mete boul yo pou moun yo. N oubli pa timoun, mwen di, renmen di nou konsa, boul mwen yo, depi w kenbe yo nan pou 24 è, afè pou pa pase a, e bliye sa, afè pou pa pase a, e bliye sa, mwen di nou sa. Ou konprann? Kenbe yo timoun. Moun ki achte seri yo, nou mèt kenbe menm boul yo wi. Moun ki achte seri yo maten an, kenbe menm boul yo, epi kenbe menm tèt loto yo. Ok? Epi 2 dola wi, epi kounye a ou pral byen pase yon tèt loto 3. Malerezman, m pa bay loto 4 ladan. Bon? M bay sèlman loto 3. Ou konprann? M pral fè yon seri ki ka koute w nan lè 5 dola yo si w bezwen loto 4 a maryaj. Ou konprann? Sa se lè m gen rèv ki moutre m yo a m. Ou konprann? Moun ki pa ka antre nan VIP kounye an la, nenpòt moun lòt bò dlo ka achte yon seri pou ou. Ale nan ti pwofil lan. Konprann? Yo pou mwen souple. Ok, ban m reflechi nan ti tèt maryaj, ok timoun? Moun seri yo, moun seri ki achte seri yo, kenbe menm boul yo. Gon boul malè ki pral fè premye lo nan seri an la. Ok, gon boul malè. Ou wè nan live la la timoun, depi w klike sou seri an la. Ou wè nan live la, anba live la, kote ki ekri seri an. Si w klike sou li la, la kounye a w wè ki boul li te ye. Bagay serye wi. M pa konn doulè dwe moun, men sipòte boul. Ou pa ka antre nan VIP pou peye pa mwa a la, achte yon seri la epi al fè kòb ou. M pa konn doulè w, menm si w te fè milyon sa pa gade m. Ok? Men se ke bay boul rèv ou gratis gratis maten midi swa l pa bon pou ou. Wè kwak sa m fè pa nou la, m mete ladan l wi, m mete ladan l. M tèlman renmen nou, m mete 2 boul rèv ladan l. Moun yo silvouplè poko rele mwen silvouplè, tann mwen fini nan live la, ok? P 33 2 0. Nou mèt tou mare 33 2 0. Oh, oh, nou kite live la desann wi, timoun. Nou kite l desann wi, li te prèske 450 wi. Bienvenue tout moun. Timoun, nou kite live la desann. Nou kite l desann. Nou te prèske 450. Ok, nou di se 33, n ap pran 33 2 0. 35, nou te bay 35. Ok. N ap pran 60 lan, 60 lan, timoun. N ap pran 60 lan pa 36. Men m wè pwent 7 pral fè two koze wi timoun. M wè pwent 7 pral fè koze, m wè m ba nou yon sèl pwent 7. M pran 2 0. Wi. 60 36. 60 36. 33 pa 2 0. Si nou bezwen loto 3 a, loto 4 la, na vin na tounen l. Ok, na tounen l. Pa konn doulè nou si n pa tounen yo. Nou konprann nou pap tounen yo. 33 2 0 2 0 33. Nou konprann? Ta sipoze gon bagay la, gon lavi nan sa. 06 60 la sipoze fè koze. 06 60 06 60 60 33. M ba nou. 60 33. 77, kiyès ki, bon moun lan ki met 77, m pa sonje m te pale 77 non. Ah, ou met, ou tou mete yon pwent 7. Ou tou mete yon pwent 7. Wi, on sait jamais. E ima 02 wi timoun. 02, 07, 57. Mwen menm m kite 57 la, m pa konn si la fè m pèdi chèlbè m. Ima 02, 07, 57. E pwent 7 yo sa wi. Bon, mwen si ap bay. Yè yo te bay 57 la. Yo te bay 57 la, apre sa yo rale. Yè yo te bay 57 la, apre sa yo rale 02 20 an. Alò 07 la ki rete. Nou konprann mwen? Bon moun kounye a pa ka fè kalkil konsa. Nou pran bout djab, nou pa konn, nou pa konn, nou pa konn doulè nou. Nou konprann? Nou pa konn doulè nou lè n al lòt kote yo, epi yo ba nou boul la konsa san nou pa menm konn kote moun nan jwenn li. Se pou sa yo rayi m nan. Yo rayi m pou sa. Yo voye zonbi, yo voye tout. E, jan vre. Yo pa pi al. Mwen gade pou mwen, lè m wè maryaj lan la. 57 soti. 57 ka pase pran. M ba nou 35, 53, m ba nou 53, wi. M sonje m ba nou 53 la. A wi, timoun? Wi, m ba nou 53. 35, 53, m ba nou. 57 la ka rale swa 60 ou 65. Se sa l di m la a, wi. 57 la, Simon, li ka rale swa, mezanmi, e pwoblèm sa VIP gen avè m, wi. Lè m ap fè live la, dèfwa mwen wè yon bagay, ou konprann, ki te echape mwen, epi nou konn byen pase, wi, san ke yo menm, si yo te anba live la, yo te ka wè sa m ap di an. Dèfwa nou pa, nou byen pase nan bagay sa a, wi, timoun. Dèfwa ke m fin fè kalkil aprè sa, se lè kankou mwen nan live lan la, m wè yon bagay diferan m pa t gentan wè. Paske nan sa kalkil la di m la, li di m 57 la ka rale an 65. E mwen gen 0, mwen gen 60 nan kalkil mwen. Ou konprann? Sa vle di, semi miwa 60, se 65. Ou konprann? De ki di 65, se 60. Ou konprann? E amatè yo ki konn fè kalkil yo, y ap konn sa m ap di an. Ou konprann? Ou pa ka pa gen, si w gen 60, se kòmsi li ekivo a 65 tou. Ou konprann? 1, 2, 3, 4, 5. M oblije ba nou, m oblije ba nou 65 tou. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6 boul. Sa vle di nan 6 boul la, m ba nou 47, 35, 36, 33, 60, 65. Sa fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boul. Sa vle di m ba nou 2 boul pè, m ba nou 2 boul pè avèk 1, 2, 3, 4, 5, 2 boul pè avèk 5 boul. E 6 boul m konn ba nou, wi. E 6 boul m konn ba nou, wi. La, ban m wè kiyès ki anmèdan la. Paske si Mont Blanc ban m, pa vle ban mwen 35 lan, li ka ban mwen yon plis 1 ki fè 36. M pa ka retire l, paske 03 30 ka rale 35 lan. 2 0, nan batay toujou, avèk 55 ki fèk parèt la, 2 0 nan batay toujou. 33 se mon manman penba, m pa ka retire w, m pa ka retire w. 60 ekivo a 65, m pa ka retire, m pa ka retire youn non frè m. E boul 24 è m ba nou, degaje nou, ou konprann? Sa k fin soti an la, n a bife l. Ou konprann? Sa k soti an la, n a bife l. Epi n'oublie pas ke moun ki achte seri yo la, nou wè ki boul m ap pale. Men m mete koze nan men nou pou 24 è la. M mete bagay nan men nou la pou 24 è. E silvouplè, m gon mòd depi kounye a nou pa fè gòl aswè a la, nou bay vag, m pa konn doulè nou. Lè lòt moun ap rele bingaso la demen maten la, ou konprann sa m di w la, m pa konn doulè m. Ok. W ap mande si Ayisyen mechan. Yo mechan anpil. M pa wè kiyès sa timoun. Di m kiyès. Di m kiyès pou mwen pou m retire l nan game nan. Se sa k fè peyi nou an konsa wi timoun. Se sa k fè peyi nou an nan mizè konsa wi. Ok, bon, antouka, moun ki te la, nou pran ti boul nou, ok, pa gen pwoblèm. Epi, sa ki egri yo, kontinye egri, ou konprann, se pa mwen ki anpeche nou gen moun ki renmen nou, ou konprann? Ok, mes amours, epi, bon, antouka, n ap jwenn, e, n ap jwenn rès bagay yo la demen, moun ki rate live la, ok? Epi, mwen swete nou tout bòn chans, se swè mwen sa pou nou, dakò? M ale.